Bonjou frè m ak sè m yo e mèsi dèske w branche sou channel pa w la, Tèt Pam 509, nou konn sa l ye deja, non pa m se Robert e jodi a nou pote bon jan enfòmasyon sou teknoloji pou ou. Jodi a, nou pral pale de drone, se yon ti aparèy trè enteresan, donk nou pral wè kijan l mache e sa w ka fè avè l. An nou swiv! Avan nou kòmanse, m ap envite w abòne sou channel sa, klike sou subscribe, like pou kapab kontinye rete branche pou konnen tout nouvo videyo ke n gen pou ou yo. Jodi a nou pral pale de drone. Drone nou pral pale a se DJI Mavic Zoom. Se yon trè bon drone, men anvan m kòmanse pale de li, m ta renmen nou konn kisa yon drone ye. Nou ka konn tande yo rele yo drone oubyen UAV, sètadi Unmanned Aerial Vehicle, sètadi se yon aparèy ki ka vole, se yon veyikil ki ka deplase, pou l deplase l vole, men lè l ap vole, l vole san pilòt, sètadi l pa bezwen gon moun anndan l pou vole l. Gras a kontwolè li genyen an, kontwolè li vin avè l la, li pèmèt li vole san pwoblèm. Sètadi, si w genyen dwòn nan ou ta renmen vole l, se kontwolè a ki pral pèmèt ou kontwole l. Lè dwòn te fenk envante, yo te envante l pou yo te itilize l nan lame. Lame te konn itilize l pou kapab vole dwòn, pou kapab fè siveyans avè l. Donk, sa te pèmèt yo rete endetektab. Sètadi, aparèy la tèlman piti, ou pa menm wè l nan syèl la, tandiske li wè w, l ap fè videyo, men ou pa menm wè l. Kounye a, teknoloji a vin trè avanse, yo vin fè dwòn ki pi piti. Dwòn sa yo tèlman piti, ke w ka mete l nan sak. Ou ka vwayaje avè yo san pwoblèm. W ap wè ti sak sa jan l piti, m ka foure dwòn nan ladan l san pwoblèm. M ka mete l nan valiz mwen, m ka mete l nan malèt mwen, epi m vwayaje avè l san pwoblèm. W ap rann kont ke l piti ase, e l gen espas anndan l toujou pou m mete lòt bagay. M ka mete manèt la ladan l, oubyen tou, m ka mete yon batri, yon batri adisyonèl. Yonn nan bon konpayi ki fè dwòn ou kapab jwenn se DJI. DJI se yon trè bon konpayi ki fè yon pakèt diferan dwòn pou timoun, granmoun, oubyen pou endistri tou ak pwofesyonèl. Yon lòt konpayi ankò se Parrot. Parrot se yon gwo konpayi ki fè de seri de dwòn trè sofistike. Dwòn sa yo se pou pwofesyonèl sitou l fèt oubyen antrepriz ak biznis. Dwòn Parrot yo, yo kapab itilize pou moun ki nan achitekti tou. Dwòn sa yo gen kapasite pou filme yon bagay epi fè reprezantasyon 3D sa yo filme a. Sètadi moun ki nan achitekti, yo itilize dwòn sa anpil pou yo kapab fè 3D mapping e pakèt lòt bèl bagay. Yon lòt konpayi ankò ke w jwenn ki fè dwòn rele Power Vision. Power Vision se yon konpayi ki fè dwòn sa yo ki ale sou dlo e anba dlo. Dwòn sa yo pral pèmèt ou al byen fon anba dlo pou w kapab fè videyo, fè foto pwason, fè videyo pwason yo pou w kapab wè kijan lavi maritim ye, kijan lavi anba dlo ye. Men dwòn nou pral wè jodi a, se DJI Mavic Zoom. DJI Mavic Zoom lan, se yon dwòn ki devlope pa DJI li menm. Li trè enteresan e l vin ak pakèt bèl ti avantaj. Nou gen pou n fè yon videyo kote nou pral itilize dwòn sa deyò, nou pral vole l byen lwen, nou pral fè foto avè l, nou pral fè pakèt bèl videyo, e m pral montre nou tou kijan pou n kapab itilize l e fè pakèt bèl ti bagay enteresan. Donk, pa bliye, ret abòne sou channel sa, subscribe a channel la, abòne, epi pou w kapab kontinye jwenn bon videyo sa yo. DJI drone nan gen pratikman 4 pati ki enteresan ladan l. Premyèman, se kontwolè a. Kontwolè a la, li pèmèt ou pou kontwole dwòn nan jan w vle. W ap rann kont ke l gen 2 joystick. Joystick sa yo, se li ki kontwole mouvman dwòn nan. Joystick sa, pa egzanp, ka fè dwòn nan al anlè, l al anba, tandiske joystick sa li menm, li fè l al agoch, al adwat, devan, dèyè. Donk, ou gen yonn k ap jere altitid, avèk ou gen yonn k ap jere vitès ak direksyon. Ou genyen tou 2 antèn sa yo. Antèn sa yo la pou ede w kontwole dwòn nan a distans. Sètadi w pa bezwen fil pou kontwole dwòn nan. Dwòn nan ka ale jiska 5 kilomèt e ou toujou resevwa sinyal gras a aparèy sa. Nòmalman, kontwolè a vin avèk pye sa yo. Pye sa yo se pou w kapab mete telefòn ou ladan l. Dwòn nan ki gen yon kamera ladan l. Donk kamera sa, tout sa kamera filme, li pral parèt nan telefòn nan. Lòt bagay nou kapab remake ke dwòn nan vin avè l, se yon kamera. Donk si w ap gad devan la, w ap rann kont ke li genyen kamera ladan l. Donk kamera sa ka bouje nan diferan direksyon, jan w wè a la. Kamera sa vini ce qu'on appelle son gimbal. Gimbal la se yon sistèm ki la ki fè kamera a toujou ret stabilize menm lè drone nan ap bouje. Sètadi lè w ap vole drone nan, konn gen de seri de gwo van, donk gimbal lan la pou fè kamera a pa bouje menm si van ap sekwe drone nan jan w vle. W ap rann kont ke m ap vire, m ap vire drone nan jan m vle, men kamera a ret stab. Menm lè m ap sekwe drone nan, w ap rann kont ke kamera a toujou rete l ap gade w, li pa janm vire agoch adwat, menm si m ap vire drone nan tèt anba, jan m vle, kamera a toujou rete l ap gad devan nan menm direksyon m te vle l gade a. Lòt pati ki enterese a drone sa, se propellers yo. Propellers oubyen sa nou rele elis. Elis sa li menm, li konekte avèk 4 motè. Chak elis konekte a motè pa yo. W ap rann kont ke elis sa la, se elis sa yo k ap vire, epi ki pral pèmèt drone nan pran altitid, li pral pèmèt drone nan al devan, fè dèyè, al sou kote, oubyen al adwat, oubyen al agoch. Jan n kapab wè nan videyo sa, drone nan kapab vole nan anndan kay, men li pa rekòmande. Drone sa yo, se drone ki vole deyò. Li pa fèt pou vole anndan kay. Tandiske ou kapab vole l anndan kay, men li pa fèt pou sa. Lòt bagay ke drone sa genyen, li genyen de seri de sensò. Kisa sensò a ye? Sensò a, se li ki fè drone nan evite obstak. Sensò yo, w ap wè yo devan, w ap wè li la, w ap wè li gen sensò de devan, li genyen sou kote l tou, la, li gen dèyè l tou, epi li gen anba l. W ap rann kont ke l gen 2 anba l. Sensò yo sanble ti kamera, pratikman se kamera yo ye, men kamera sa yo se pa filme yo filme. Kamera sa yo, lè w ap vole drone nan, yo fè drone nan konnen si l gen yon obstak devan l. Sètadi si m gen yon obstak devan drone nan, drone nan wè l pral frape nan obstak, ti kamera sa ap wè obstak la, epi y ap fè drone nan pa antre nan obstak la, yo ka menm ede drone nan evite obstak la san ke w pa bezwen frape drone nan nan obstak la. Yon bagay ki genyen, se yon kamera ki trè pwisan. Kamera sa pèmèt li filme ak fè foto kalite 4K, sètadi trè wot definisyon, kote w kapab jwenn anpil kalite nan videyo ak foto ke w filme ak kamera sa. Men, pou edisyon zoom sa, kamera a kapab zoom, sètadi li kapab agrandi imaj lan jan w vle. Sa ki vin ba w avantaj, donk, lè w ap vole l, ou pa oblije rapwoche w de sijè a pou w kapab filme sa w ap filme a. Ou kapab ret lwen epi w zoom sou sa w ap filme a. Donk, ret branche sou channel pa w la pou w kapab wè lòt videyo pou wè kijan ou kapab vole drone sa, kòman ou ka itilize l e kòman ou ka fè yon pakèt bèl bagay. W ap rann kont tou, drone nan vin a yon batri. Donk, si m gen batri sa e ke mwen full li a chaj, si m ap vole drone nan yon batri full, li kapab ban m 30 minit vòl san pwoblèm. Donk, batri a senp pou w mete. Nòmalman, lè w fin chaje l, ou just mete sou tèt drone nan epi w peze l, w ap tande yon ti klip, sètadi li anndan drone nan. Donk, pou w limen l kounya, ou peze bouton sa, ou kenbe l, epi w ap rann kont ke li limen. Nou pral teste drone sa nan yon lòt videyo, donk pa bliye ret branche sou channel pa w la, Tech Pam 509, abòne w, subscribe, pataje l a fanmi w pou w kapab ret branche sou tout nouvo videyo nou genyen yo. Mèsi anpil.